A papa tout moun gen chay, vin lage chay yo devan Letènèl. Samdi 31 oktòb 2015 k ap vin la. Nou tout tande wi, samdi 31 oktòb 2015 k ap vin la. Église du Dieu Vivant, Living God Mega Concert ap prezante w pi gwo konsè k ap gen nan Port Beach la. A ne pas rater, samdi 31 oktòb 2015 k ap vin la. Depi l fè 7 è pil diswa, n ap tann tout moun nan adrès sa 3215 Seacrest Boulevard, Boynton Beach, nan Florida, kote n ap jwenn anpil atis envite tankou Ton Grèg, Gwoup Kadosh, Gwoup Limyè, anpil lòt atis toujou. Se vini pou vini. Admisyon pa chè, granmoun 15 dola, timoun 10 dola sèlman. Nou tout tande wi, granmoun 15 dola, timoun 10 dola sèlman. Si w ta bezwen achte tikè, rele nan nimewo sa, 561 281 56 05. Nou tout tande wi, si w ta bezwen achte tikè, rele nan nimewo sa, 561 281 56 05. Jezi oh oh oh. Jezi oh oh. Mezanmi vin enjoy nan gwo konsè sa. Mezanmi pa rate l non, pa rate l, nou tout tande, pa rate konsè sa.